Li pap janmen lage m yon jou. Li pa janmen lage m yon jou. Depi m rankontre l, m ap mache avè l. Li pa janmen lage m yon jou. Letènèl pap janm lage m, li pap abandone m yon jou. Li pa janm abandone m yon jou. Depi m rankontre l, m ap mache avè l. Li pap abandone m yon jou. Frè m, sè m yo dan le Senyè, mwen salye nou dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen di Bondye mèsi dèske aswè a li ban mwen privilèj pou m kapab ansanm avèk ou, dèske l chwazi itilize vokal mwen. Se zanmi w frè Jean Bidos di kote de Soswa e depatman Puerto Plata isit an Repiblik Dominikèn. Ebyen aswè a se yon grann privilèj pou mwen ankò pou nou kapab pataje la parole de Dieu ansanm. Ebyen tèm nou gen pou nou kapab e fè yon akwoch de li aswè a e se konsa n ap mande w kapab repete avèk nou ansanm pou nou kapab di. Ou sinon si gen yon moun bò kote w, ou si pa gen moun kote w espirityèlman e nan lespri ou santi ke yon moun bò kote w pou lonje men w ba li, ann di ansanm, Bondye pa janm bliye nou. Bondye pa janm bliye nou. Sa se sijè nou aswè a pou nou kapab di yo, Bondye pa janm bliye nou e li pa janm bliye pwomès ke li fè pitit li yo. Kèlkeswa nan sitiyasyon ke ou twouve w, kèlkeswa e jan ke ou panse bagay yo t ap vini a, petèt se pa konsa ou wè yo ap fè apwòch, se pa konsa ou wè yo pote w, men se pa paske Bondye bliye w, paske Bondye n ap sèvi a se yon Bondye ki fidèl anpil, ki pa janmen abandone okenn pitit li yo e l ap toujou ansanm avèk nou paske se li menm ki pwomèt nou e avèk e Jezi menm te di m ap avèk nou tou lè jou jiska kaba. Se sa k fè ou dwe mete konfyans ou nan Bondye ke li menm ki chwazi ou, li menm ki mete nou la, li p ap abandone nou, l ap toujou ansanm avèk nou. E aswè a nou vle antre dirèkteman nan e kòm tèks pou nou kapab e debat e tèm sa ke se nan e Jenèz chapitre 12 e nou va li 2 premye vèsè yo. Nou li dans le nom de Jésus ki genyen tout pouvwa. Seyè a di Abraram konsa: Pati kite peyi ou la, kite tout fanmiy ou, kite kay papa ou, ale nan peyi m ap montre ou la. M ap ba ou anpil pitit pitit. Y ap tounen yon gwo nasyon. M ap beni ou, y ap nonmen non ou toupatou. W ap sèvi yon benediksyon pou tout moun. Pawòl Bondye ki genyen tout pouvwa. Nou di Seyè a mèsi yon fwa ankò, ke pawòl li beni, ke pawòl li sanktifye, ke pawòl li va beni orèy chak moun k ap koute nou la, e ke pawòl sa li kapab fè yon efè nan lavi nou, e ou menm ki te dezespwa. E n ap di w Bondye pa bliye w. Ou menm ki konnen ke pwojè ke Bondye te gen avèk ou la, li pa chonje l ankò, mwen vle di w aswè a, Bondye pa bliye w. Bondye te rele Abraram, e kote l sot li pou ou, ebyen li anvan, pandan li rele Abraram, premye bagay li di Abraram, li di Abraram, kite peyi w, kite kay ou, kite paran w. Kite frè w yo, kite manman w, kite papa w dabò. Pran direksyon kote m ap montre w la, ale kote m ap endike w pou w ale a. Ebyen, Abraram, nan obeyisans li, li te annik obeyi a la vwa de Dye, li te pati, li te kite lakay li. Li te pran wout mete devan l, li ta prale yon kote li potko menm konnen. Men konsa, jodi a, li gen anpil moun Bondye ap fè yon wout avèk yo. Ki nan wout avèk Bondye, men yo poko konn kote yo prale a. Men Bondye konnen kote l ap mennen w. Ou pa bezwen pè paske moun k avè w la, moun ki di w ann ale a, moun ki di w ale a, se Letènèl. Li pa di w ale, li rete dèyè, men li di w, lè li di w ale, li gentan rete ap tann ou. Li gentan gen lanj li ke l mete sou wout la pou gide w, pou mennen w kote ke l gen pou mennen w la. Men se yon sèl bagay n ap di w aswè a, pandan Seyè a rele w, pandan l fè w yon pwomès, ebyen pou pwomès Seyè a akonpli, il faut que premyèman ou obeyi à la voix de Dieu. Il faut que ou aksepte e pwomès la, ou menm ou fè sa Bondye mande w fè. Sa se yon lòt bagay tou ki nesesè pou ta di moun ki bò wout la, ann fè sa Bondye mande nou fè. Paske si w pa fè sa Bondye mande w fè, pwomès la p ap akonpli. Petèt gen anpil moun ki la, ki gen de gwo pwomès ke Bondye fè avè w. Bondye rele w depi w ti piti, men kounye a, malgre ou gen madanm, malgre ou gen mari, malgre ou gen anpil aj avanse, ebyen, sa Bondye te montre w depi w tou piti a, ou wè l poko, li poko akonpli, li poko fèt. E gen moun tou, se apèn kounye a, yo wè yo nan wout pou yo kapab reyèlman rantre nan sa Bondye te montre yo a, nan sa Bondye ta pral fè avèk ou a. Ebyen, Abraram tou, pandansetan, ou menm w ap panse, w ap di, èske sa ap fèt toujou? Èske reyèlman sa m te wè lè m te tou piti, lè m te jèn nan, sa m te wè anvan m te kòmanse ministè a, èske m wè, èske sa ap vini toujou? E sitou nou nan moman, petèt ou kab di, bon, gen lè mond la ap fini, bagay sa p ap fèt, sitou nan moman ke nou ye a, ou kapab dezespwa, men kite m di w, pa twonpe tèt ou, paske Bondye pa bliye w. Li pa bliye w, li p ap janm bliye pwomès ke l fè avè w la, pa bonè ou ta, l ap akonpli kanmenm ansanm avè w. Abraram tou te twouve difikilte nan wout la menm jan ou twouve difikilte a. Abraram te rive moman ke pandan nan wout la li te grangou tou menm jan ou menm jounen jodi a ou grangou, men grangou grangou a pa vle di Bondye bliye pwomès li. Nan sikonstans ke w ye a, nan tray ke w ap pase a, pa vle di Bondye bliye pwomès li avè ou. Nan lanbara ke w ye a, fènwa sa t ba ou sou swa fè devan, swa fè dèyè a, pa vle di ke Bondye bliye pwomès avèk ou. Bondye chonje pwomès li. Petèt anpil fwa nan moman difisil yo, petèt maladi kapab sou ou, tonbe sou ou, pa vle di Bondye bliye pwomès li avè w. Gen bagay ke w ap pase, se konsa wout la ye, fò w pase ladan l lan, fò w aprann ladan l. Se anseye Bondye ap anseye w, paske gen kote Bondye prale avè w, gen kote Bondye pral mete w, fòk li prepare w. Enben, pandan w nan wout la, w ap prepare. Pandan Abraram te nan wout la, li t ap prepare Abraram. Abraram te soufri. Abraram te rive moman, li te tèlman pa wè sa pou l fè. Li te menm kite direksyon ke Bondye te mande li an, li pran lòt direksyon, l ale lòt kote. W ap wè l ale lakay wa Abimelèk nan chapit 20 an, w ap wè kote Abraram, lè l rive, li tèlman, paske ou konnen, lè w pa kite wout Bondye fè wout pa w, enben perèz ap rantre nan ou menm, w ap vin pè anpil, paske ou kite wout Bondye ba w la. Enben, ou menm k ap doute aswè a, se paske ou kite wout ke Bondye mete w ladan. M ap di w retounen pran wout ou ankò, paske Bondye konnen li gon wout l ap fè avè w. Li konnen yon pwomès ke l te fè ansanm avèk ou. Li pa bliye l. Pa kite ènmi an k ap twonpe w, k ap di sa p ap rive ankò. Abraram te kite wout la, li te ale nan lòt peyi, kote li menm, kote li ta pral di Sara se sè l ke l ye. Men l pa di l nan kondisyon dèske kòm sè vre, men paske l pa t vle repete mo madanm lan, paske l te doute ke sa ki se Sara se yon bèlfi, yo te kapab tiye l pou yo pran Sara, paske nan tan lontan, wa yo, depi yo wè yon bèlfi, se nan men yo yo ta dwe. Egzakteman vre, se sa k te fèt vre. Pandan sa, li fin di se sè li, ebyen, w ap wè wa te pran e voye chèche Sara, paske yo gentan rapòte wa ke yon bèlfi ki rantre la, ebyen yo mennen l ba wa. Ebyen, piske Bondye te nan dosye Abraram lan, malgre jan sa ye, Bondye pa ba w pito, malgre se vre ou neglijan, malgre se vre ou gen kèk moman ki ou twonpe Bondye, men zye Bondye toujou fikse sou ou. Zye Bondye te toujou fikse sou Abraram. Ebyen, li mande mesaje li yo, lanj li yo, al pale dirèk dirèk avèk wa pou l di, fanm sa a ki bò kote w la, se yon madanm marye li ye, remèt li ba mari l. Wa te sezi, li te etone. Ebyen, li te retounen Sara bay Abraram apre malgre sa li te fè anpil kado. Paske Bondye wè Abraram te konn ezite, li te vle fè yon ti soutni Abraram nan wout la, ebyen li te bay, fè wa bay kote pou l te abite, pou bay anpil bèt e moun pou travay ansanm avèk li, eksetera. Paske sa se potko janm pwomès Bondye a avèk Abraram sa. Tande sa Bondye te di Abraram, li di, m ap ba ou anpil, anpil pitit pitit. Sa vle di se vrèman pwomès espesyal pou Abraram lan, se pitit. E jiskisi Abraram poko gen ni yon pitit. Ane pase, ane pase, ane pase, Abraram pa janm gen pitit. Menm Sara menm, malgre ou konnen fi yo toujou sansib pou mari yo, ebyen koz lè Sara wè l fin granmoun, menm Sara te voye Abraram fè sa l ta dwe fè. M pa konnen konbyen fwa zanmi w lan ki pi ke w pi fè konfyans lan, manman w oubyen papa w ke w konfye nan li menm anpil la, m pa konnen konbyen fwa yo pouse w pou al fè sa w pa dwe fè, sa k pa nòmal devan zye Bondye, pou fè w pèdi wout ou a, pou fè w pèdi e reyèlman relasyon w avè Bondye. Aswè a, mwen pa konn pou ki rezon, men Bondye ap pale avèk yon moun nan moman sa. Kèlkanswa w pral vini nan maten, lè w pral fè l la, Bondye ap pale avè w, li di w, pa pran wout w ap pran, men fè wout li te mete devan w lan. Li paske li pa bliye pwomès li fè w la. Gen moun Bondye pwomèt pou l reyèlman se yon misyonè pou l ye. Gen moun pwomèt se yon evanjelis. Gen moun pwomèt se ke se yon pastè. E gen moun malgre li nan lèv, men lèv Bondye te montre l la, se pa li w wè devan w jiskisi. Kantite moun ou wè ki te devan w lan, ou poko wè ni yon ka ladan devan w. Men ou pa bezwen pè. Bondye sou dosye a. Se kòmanse l kòmanse, men l ap kontinye kanmenm, paske Bondye pa janm bliye pwomès ke l fè pitit li. Menm jan l pa t bliye pwomès li fè avèk Abraram nan, menm jan l pa t bliye lè l te di Abraram, ale kote m ap montre w la. Ebyen, ou menm tou, Bondye gen yon randevou avè w. Kris fè yon randevou avè w dabò. Men, èske ou menm, menm jan Abraram te devye sou wout la, èske ou pa devye tou? A chak fwa ou devye sou wout la, se mete ou mete tèt ou an reta. Se sa k fè nan moman sa a w ap tande mesaj sa a, ou dwe pran yon desizyon pou pa janm devye sou wout ke Kris mete w la. Sou wout ke w ye a, ou dwe efòse w pou w pa devye, pou w pa pran yon lòt wout, men pou w rete kote Bondye mete w la. Paske kote Bondye di w ale a, kote l di w se la m mete w la, se la l ap vin chèche w, se la l ap vin beni w. Tout sa l pral fè avèk ou, se la. Pafwa Bondye te mete w chita yon kote, ou menm ou leve w al mache. Lè l voye anj li yo vin chèche w, ebyen yo pa jwenn ou, ou anreta kounye a la. Li pa bliye w non, li wè w, men kote l te mete w la, piske w pa rete la, ebyen ou mete reyèlman pwomès la an reta tou. Men kite m di w, kwake w kapab santi w an reta, kwake nan moman sa a ou ka santi w te fè yon bagay ki te anòmal devan zye Bondye, Lènmi an tou vle twonpe w pou l di w, daprè sa w te fè a, Bondye p ap padone w. Daprè sa w te fè a, Bondye bliye w. Sa l te di l t ap ba w la, li p ap ba w li, li p ap ba w li ankò. Sa l ta pral fè avè w la, li p ap fè l ankò. Kite m di w, kanpe sou de pye w, di sa se manti dyab la bay, Bondye pa bliye m. Bondye p ap bliye pwomès ke l te fè m nan. Bondye toujou la pou l kapab konpli pwomès li avè w. Malgre se vre ou dezobeyi l, malgre se vre ou fè l fache, men sa pa fè l bliye w. Si Bondye ta bliye nou, li pa t ap chèche, li pa t ap chèche nou jan l ap chèche nou an. Li pa t ap voye Pitit li a, Jezi, pou te mouri sou bwa di Kalvè, pou l ap rekonsilye nou anvè li menm. Se li menm menm ankò ki te vin pran, ki te vin fè sa ankò. Paske l renmen m, li renmen w. Ebyen, aswè a m ap di w, m ap di w, ou pa dwe koute okenn zanmi, kèlkeswa relasyon w te gen avèk moun nan, pou l ta fè w kite plas kote Bondye mete w la. E ènmi an k ap atake w la, li ta, ènmi an kapab reyèlman pote de plan, fè mennen de estrateji pou l retire benediksyon Bondye a nan men w. Men kite m di w aswè a, m ap di w kèlkanswa soufrans, kèlkanswa difikilte, pa dekouraje, rete kote Bondye mete w la, paske se la l ap vin beni w, se la l ap vin chèche w, se pa yon lòt kote ankò. Apre yon long tan, yon long tan, nou gade nan chapit 21, vèsè 1 a 2, apre yon long tan, Abraram vin pa gen espwa ankò, Sara pa gen espwa ankò. Ya Sara tèlman dezespwa, li voye Abraram, kòm mwen te di talè a, fè pitit avèk Aga kòm sèvant li. Se vre, Abraram te kouche avèk Aga, se vre li te fè yon pitit, men se pa t pwomès, pitit pwomès Bondye a sa. Petèt sa w gen nan men w jodi a, ou ka pran se tout la sa, men se pa sa Bondye te pwomèt ou a sa. Sa t nan men w lan, se ou k al fè efò pa w, fè afè pa w, men se pa benediksyon Bondye a sa. Dayè gen moun Bondye pwomèt l ap beni, se pa Sendomeng l ap beni w, se Ayiti l te di l ap beni w. Men si w wè w Sendomeng, men si w wè w Brezil, men si w wè w Ozetazini, men si w wè w Kanada, men si w wè w Chili, men ke si w te pral nan peyi ki pi rich o mond lan, oubyen si w wè ou kouche, ou dòmi, w al travay, oubyen ou ka manyen timoun, se vre, men se pou kò benediksyon Bondye a sa, paske se pa la l te di l t ap beni w, se Ayiti li te di l t ap beni w. Konsa tou, menm jan l te di Abraram kite peyi l la tou, konsa gen moun Bondye di w kite kote w ye a, kite Ayiti, kite tèl zòn, al nan tèl zòn, ebyen ou bezwen obeyi a la vwa de Dye. Si w vle resevwa gras Bondye, si w vle viv prezans Bondye, premye bagay ou fòk ou obeyisan. Ou pa ka pou jwenn gras Bondye si w pa obeyisan. Paske se bagay ki pou ki plis fè kè Bondye kontan, pou l beni yon moun. Se bagay ki plis fè Bondye e kapab reyèlman kanpe sou fòtèy koz la pou l vin beni w, se lè w obeyi l. Se lè w wè w ap sèvi l avèk yon kè reyèlman ki rejenere, yon kè ki pi, yon kè ki sen. Se lè w wè reyèlman w deside w pou sèvi avèk fidelite, ou pa nan bay frè w, ou pa nan bay sè w zoklo. Bondye ap mache pi vit ansanm avè w. Men ou menm petèt aswè a ki panse kote w ye a ou pap soti ankò, malgre se ou k al foure tèt ou ladan l, men pliske Bondye deja gen yon pwomès pou ou, Akoz pwomès la, fòk l pral retire w kanmenm. Akoz pwomès ke l genyen pou ou a, kote w antre a, l ap retire w kanmenm. Malgre w ap soufri, malgre w ap jemi, paske fòk ou peye sa w fè a. Dezobeyisans lan, l ap kite w yo soufri pou w kapab peye sa, men l ap delivre w kanmenm. Gen moun petèt nan moman sa k ap twouve yo lopital ebyen avèk kovid 19 sa, sa pa vle di menm de lè w wè maladi sa ta frape w, lè w ta twouve w lopital, sa pa vle di ke se la w ap pase, paske depi Bondye te gen yon pwomès pou ou, ou p ap pase la, se poko lè pa w la sa, paske Bondye pa yon Bondye k ap bay manti, paske sa l te di l ap fè a, l ap fè l. L ap fè l. Bondye pa t wè Abraram te vin twò granmoun. Abraram te wè l granmoun, men pou Bondye, Abraram te toujou jèn. Sara te wè l granmoun. Pou sa li te di Abraram, jan m ye la, m pa fè pitit ankò. Degaje w, fè w pitit avèk sèvant mwen an, pou nou pa rete nan lakou a san pitit. Se sèvant mwen li ye, pitit li fè a, e se pou mwen l ap ye. Paske se te konsa sa te ye lontan, sa vle di lè yon sèvant avèk yon, sa vle di se li ki ba w dwa pou fè yon bagay, sa w fè a se pou li, se pou li ye, paske se avè l w ap travay, e sa vle di se pou li w ye, si w gen pitit la, pitit la se pou li li ye. Abraram te koute Sara, jis li t al kouche avèk Aga. Se vre pitit la te fèt. Men, lè Abraram te konnen l te fin rive, se lè sa a Bondye t apral kòmanse avèk Abraram. Paske Bondye te di Abraram l ap beni l e l ap bay anpil pitit. Malgre Sara te vin aje de 80 tan, Abraram te prèske nan yon 100 ane, ebyen, Bondye te parèt, voye anj li yo pou l te di, Ou wè ou, ane k ap vin lè konsa w ap fè pitit. Lè Sara gade, Sara vin wè li ansent, Sara te tèlman wè sa se te, li pa wè sans sa te gen pou li, Sara se ri l ap ri, e Sara te di tout moun ki tande m ansent, tout moun ki wè m, tout pral ri. Li menm li te kòmanse ap ri tèt li. Ou menm tou gen bagay Bondye pwomèt ou, w ap di, o èske se vre? Ou pa konn wè gen pafwa, gen kèk defi Bondye konn antre pou l leve pou ou. Gen kèk moman, kèk konba w konn ladan l. Epi w annik gade w, w annik non bat je w wè w soti, ou konn tèlman sezi w ap di èske se ou k soti vre? Gen kèk benediksyon w konn wè tonbe sou ou, w ap di kote w pase w jwenn benediksyon an? Men se wi. Wi ou te panse Bondye te bliye w, men Bondye pa janm bliye nou e l pap janm bliye w chè byeneme. Aswè a, sèl sa m ap mande w, si w te lwen Bondye, li nesesè pou w kab avanse pi pre l. Si w te kite kote Bondye te mete w la, ou dwe retounen al kote l te mete w la. Fè w repase w ankò pou wè èske ou nan wout la. Fè w repase w ankò pou wè èske ou pa devye, èske ou pa pèdi direksyon. Pa bliye, Bondye te fè Abraram yon pwomès, se te yon pwomès terès. Li te di l ap bay anpil pitit e l ap fè l vin yon grann nasyon atravè de li, anpil nasyon va jwenn benediksyon. E lè w se pitit Bondye, lè Bondye chwazi beni w, kèlkanswa kote w ye, kote w ye a, moun ki alantou yo dwe beni pa ou menm. Men mwen menm avè w, nou gen yon pi gwo pwomès pase ti pwomès sa a Bondye te fè Abraram nan. Mwen ta vle w imajine w byen. Menm jan sa te pran anpil ane, se vre. Abraram te rive nan yon aj dezespere a pitit, ni Sara. Men, Bondye te reponn avèk pwomès li kanmenm. E jiskisi, Abraram se yon grand nasyon. Nou tout k ap viv kounye a se desandan Abraram ke nou ye. Ebyen, de la menm fason ke Bondye te fè Abraram pwomès la, jodi a tou, mwen gen yon pwomès. Ou menm tou, ou gen yon pwomès. Se pa sèlman yon, senpman yon pwomès terès la, men nou gen yon pwomès selès. Nou gen yon pwomès selès. Men pa bliye, lè Bondye te fè Abraram pwomès la, li te gen yon lye. Li te di, Ale kote m ap montre w la. Ou menm tou. Pwomès ke Kris fè m, li fè w la, li pa mande yon bagay ki enposib. Sèlman, li reklame yon sèl bagay pou l di, Tout moun ki vin jwenn mwen p ap pèdi, men sinon, y a gen lavi etènèl. Koute nou wè nan Ak 16 vèsè 31, se vre, apre yo te fin pran apot Pòl avèk sila yo te met yo nan prizon, apre yo fin maltrete yo, men yo te kontinye ap fè lwanj Bondye, ebyen Bondye te fè mèvèy. Tè a tranble, tout pòt pete, tout chenn pete. Lè gad la gade, li wè tout pòt louvri, e li menm li presanm ke li te tonbe lè li resi leve zye li wè pòt blayi sou do, ebyen li rale epe pou l tiye tèt li, paske l di, paske si tout moun sa yo sove sou kòt li, pa gen kisa l pral fè, kòmsi li pa merite viv. Konsa, anpil pafwa, ènmi an konn vle w tiye tèt ou wi. Pou l fè w konnen ou pa vo anyen ankò. Ou menm k ap tande mesaj sa, petèt ki poko asepte Kris. Anpil pafwa, ènmi an konn mennen w de kote, anpi apre, li rantre nan ou menm, pou l di w, sa w mete viv fè, ou pa di tout abandone w, di sistèm nou abandone w, men kounye a l ap di tout moun ap kritike w, ou pa vo anyen. Tiye tèt ou. Men kite m di w, pa tiye tèt ou. Ou gen yon moun ki bezwen w. Jezi bezwen w e l ap rele w. Li di, Venez à moi, vous tous qui êtes boukés, qui fatigués, je vous donnerai du repos. Ebyen, la apòt Pòl te di a jenòm lan, pa tiye tèt ou, men nou tout nou la. Gen pafwa ènmi an vegle zye w pou w pa wè, men pli fò w wè ke Bondye bliye w, men aswè a mwen vin di w, Bondye pa bliye w, li chonje w la e li vle delivre w. Li pa senpman e pwomèt ou e reyèlman yon lavi sèlman e nou pral nan syèl, men li kapab ba w dekwa sou tè sa tou. Gen kèk bagay li pwomèt ou tou, se pandan w sou tè a l ap ba w li yo tou. Se pandan w sou tè a l ap beni w, se pandan w sou tè a tou l ap kapab ba w mari, li kapab ba w madanm, li kapab ba w pitit. Men jan sa te rive se yon moun ki dezespwa pitit, Bondye ka beni zantraj ou, li kapab. Sèlman ou bezwen fè l konfyans. Ou menm ki lopital ou panse ou pap soti, Bondye ka mete w deyò avèk lasante. Ou menm tout moun panse ke ou pap tounen vivan ankò, men Bondye pral fè w tounen sou de pye w lakay ou pou non l kapab glorifye, tout moun va sezi pou yo wè sa Bondye fè. Ou menm ki gen yon asanble nan men w, ou wè k ap degongole nan men w, ou menm sèlman ou bezwen retounen kote Bondye. Paske Bondye te rele w la, se li menm ki va remonte rasanble a devan w. Petèt plan l te gen avè w la, se pa konsa w wè sa prale. M ap di w pa dekouraje, li pa bliye w, li konnen w la e li chonje li gen yon randevou avè w. E Kris gen yon randevou avèk nou, li di, l ale, m pral prepare yon plas, lè m fin prepare l m ap tounen vin chèche nou. Fè Bondye konfyans, kèlkanswa kote w ye a, ou bezwen fè l konfyans. Ou bezwen fè l konfyans e konsa Kote l va ye a, se la w va ye tou. Kenbe fèm, pa dekouraje. Di moun ki bò kote w la, Bondye pa bliye w, li chonje w e l ap konpli pwomès la avèk ou. Ke Bondye beni w.